Alo tout moun, byenveni sou chèn nan. Ann pale kreyòl kote gen labote e gen kontantman ann Ayiti. M fèk fè yon revelasyon kounye a la. E m panse ke m vle sispann di kote m vle yon lòt entwodiksyon lè m ap fè videyo yo, kote m di byenveni sou chèn nan, Ann pale kreyòl pou yon Ayiti ki anba okipasyon, anba envazyon. So, m panse se sa m bezwen di vrèman. Paske gen anpil moun ki ap ekri m, k ap di m pa gen labote, fèmen bouch mwen, pa gen okenn bagay ann Ayiti. E e pa silans moun sa yo ap fè m silans, e pa chita moun sa yo ap mete m chita. Men m panse ke antravè, lè w vire sa m ap di an, e sa moun yo ap di an, m vle tande sa nou ekri m yo, m vle tande sa n ap di m. E franchman, ou konprann, sa se yon odasite pou m di gen kontantman e gen labote ann Ayiti. E pa gen k pa genyen, men kisa k vrèman genyen kote okenn moun pa ka kanpe pou yo fè diskisyon avè m kont sa m di an, se ke gen envazyon e gen okipasyon ann Ayiti, paske sa se yon bagay ki egziste. E tout kote w pase, lè w ann Ayiti, ou pa ka vire, ou pa ka tounen san w pa wè blan, san w pa wè, san w pa wè moun ki ap siveye Ayisyen yo pou yo an liy, pou yo rete an liy, pou yo pa janm fè diskisyon, pou yo pa fè okenn debouyay, pou yo pa leve kanpe, pou yo pa revòlte. E moun sa yo, yo mache avèk kepi ble nan tèt yo. E nou konn ki siy, ki lèt kepi ble sa yo ekri ladan yo, m pa menm bezwen di anyen. E m te on ti jan boulvèse, m te on ti jan frape lè moun ap di m kot labote ki gen ann Ayiti, kot lapwòpte ki gen ann Ayiti, kot kontantman ki gen ann Ayiti. E m ap di, poukisa k fè w pa ka wè l? E kounye a m te reflechi sou kesyon sa yo, sou mo sa yo. E sa m revele, sa m reyalize, se ke e pa labèlte ki pa gen ann Ayiti, se pa lapwòpte ki pa gen ann Ayiti, se pa inite ki pa gen ann Ayiti, men sa k vrèman egziste, sa k pi fon, sa k te fouye rasin yo pi fon ke premye gwoup sa bagay m fèk sot di yo, se envazyon, se enperyalis yo ki nan peyi a, ki ap enpeche moun viv, ki ap enpeche moun de fouye tèt yo anba dekonm, anba mizè, anba prela, anba dra. E sa Aristide te di nan premye adrès li te adrese moun yo lè l te rive ann Ayiti an 2011, se ke, ou konprann, moso dra sa yo, moso katon sa yo, moso tòl sa yo, se moso imilyasyon. Imilyasyon tout Ayisyen, imilyasyon tout gason ayisyen, imilyasyon tout fanm vanyan, tout Afriken vanyan, tout Ayisyen vanyan, tout pitit Tousen vanyan, tout pitit Desalin, tout gran, gran, gran zansèt yo ki te goumen pou yo te libere n, pou yo te kase chenn nan pye n, pou yo te sispann blan yo bat nou, anchene nou, boule nou, touye nou, fè kadejak sou fanm yo. E bagay sa egziste jodi a ankò nan fon peyi a, nan kè peyi a. E l ap dage peyi a nan fon kè l. E peyi an malad, peyi an malad. L ap ret tann ou, l ap ret tann mwen. E m pa konnen ki longè ti souf li genyen an. M pa konn konbyen aspirasyon l ap pran ak ti souf sa k rete a. Nou bezwen depeche n pou n antre ann Ayiti, pou n detoufe peyi a, paske l ap toufe anba lawont, anba imilyasyon, moso katon ki bare figi moun, enpe moun. E vin nou kontinye renmen, vin nou simaye lapè, vin nou tout anbrase kò nou, vin nou tout kite chalè, vin nou tout kite. kite konfò, vin nou pran konfò, vin nou fè kò nou konfòtab nan yon drapo ayisyen ki mande pou tout moun fè linyon, pou nou ka vini yon fòs pou nou debloke peyi an. Vin nou mache men nan men, vin nou renmen len ak lòt. Nou se tout se pitit Desalin, nou konn sa n dwe rayi, nou konn sa n dwe renmen. Depeche n, depeche n, depeche n, depeche n. M renmen tout moun. N a pale pita. Poze poze, gen lanmou, gen kontantman ann Ayiti. Men, franchman, gen okipasyon e gen envazyon, gen esklavaj nan peyi a. An nou desalinyèn, an nou Desalin nou, pou nou rayi sa n dwe rayi, pou nou renmen sa n dwe renmen. Vin nou depeche n. M renmen nou tout. Poze poze.